T ap tann V3? Ebyen, m pote V3 pou ou. V3, V3, V3. Kòman nou ye? Non pa m se DJ PLC, PDG, men bon jan DJ. Pa bliye pandan w ap gade ti videyo sa pou follow nou sou tout rezo sosyo nou yo. Pa bliye, pa neglije abòne a chanèl nou an. Thank you so much. Kisa V3 ye? V3 se anonsman men bon jan mix 20 minit volim 3. Pa bliye nou te fè volim 1, nou te gen volim 2, e ane sa a nou pote pou ou Men bon jan mix 20 minit volim 3. Kisa nou pote pou ou de nouvo nan Men bon jan mix 20 minit volim 3? Ebyen, nou pote 2 sipriz pou ou. Premye bagay m ap anonse w ke nou pote nan volim 3, se ke staff Men bon jan DJ a deside dedikase volim 3 a la mizik ayisyèn. Sa vle di, 20 minit mix ou pral gen pou voye ban nou an, w ap gen pou jwe mizik ayisyen sèlman an kreyòl. Kit se hip hop, kit se rap kreyòl, kit se dancehall, kit se konpa, kit se afro, kèlkeswa tandans lan, men li sipoze an kreyòl. Nou sèlman bezwen mizik ki an kreyòl. Dezyèm bagay ke nou pote pou ou, se ke se pa sèlman DJ ki nan platfòm Men Bon Jan DJ k ap gen aksè pou patisipe nan volim 3 a. Nou ouvè pòt la pou tout lòt DJ. Kèlkeswa lòt platfòm DJ w ye, kèlkeswa lòt gwoup DJ w ye, kèlkeswa kote w ap viv, ou gen aksè pou w patisipe. Kisa w bezwen pou kalifye pou patisipe nan pwojè sa a? Prensip la, se kisa l ye? Nou mande w yon mix 20 minit. Pa 19 minit, pa 21 minit. 20 minit. Si w fè mix ou an 19 minit, mix ou an ap diskalifye. Si w fè mix ou an 21 minit, mix lan ap diskalifye. Si nan mix ou an, ou mete mizik ki pa an kreyòl, anglè, espanyòl, fransè, mix ou an ap diskalifye. Ou bezwen pou voye yon foto pwofesyonèl. Se pa yon foto ou nik pran nan telefòn ou fè, ou bezwen gen yon foto shoot pou nou mete sou cover k ap vini avèk pwojè a. N ap mande w pou kontinye follow nou tout kote, Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok, nou tout kote. Follow nou, voye zanmi, voye fanmi follow nou pou sipòte travay k ap fèt la. Ki kote ou kapab kontakte nou si ou menm ou vle patisipe nan pwojè sa a? Kontakte nou nan imèl sa a ki ekri anba ekran an, ki se menbonjandj509@gmail.com. Oubyen ou kapab kontakte nou sou WhatsApp ki se +509 37 16 09 00. Pa bliye se sou WhatsApp sèlman w ap jwenn nou sou nimewo sa a. Nou gen jiska 15 desanm pou nou voye mix. M kwè 15 desanm nou p ap resevwa mix ankò. So, ou menm ki se yon DJ, ou gen zanmi w ki DJ, ou gen kòlèg DJ w nan lòt platfòm, pataje link sa a, pataje videyo sa a, pou kite yo konnen se yon bon opòtinite pou tout DJ, kote ke n ap pwomot ou sou tout platfòm Men bon jan DJ yo. Lè w fin fè mix 20 minit ou an, n ap gen pou nou mete l sou SoundCloud, jan nou toujou fè l chak ane. Pou ankouraje DJ k ap fè bèl travay avèk nou nan team Men bon jan DJ. Ane sa a nou pote 3 nouvo prim pou pwojè volim 3 a. Premye prim ke n ap bay se yon Parony DDJ Rev 1. Dezyèm pri ke n ap bay se yon full lisans Serato DJ Pro. E twazyèm prim n ap bay la se 2 mwa abòne nan BPM Supreme Full Package. Kote ke w ap gen aksè pou download kèlkeswa mizik ou vle pandan 2 mwa. Kijan w pral konnen ke ou elijib pou youn nan 3 prim sa yo ke mwen sot site la? Ebyen, pou elijib nan youn nan 3 prim sa yo, nou konnen l deja, n ap poste mix ou an sou SoundCloud e mix ou an ap bezwen genyen plis play, plis like, plis repost. Mix ki gen plis play la, se li menm k ap pote premye prim ki se Parony DDJ Rev 1. Mix ki gen plis like la, se li menm k ap pote full lisans Serato DJ Pro. E moun ki gen plis repost nan mix li an, se li menm k ap genyen 2 mwa abòne nan BPM Supreme, kote ke l ap ka download kantite mizik ke l vle pandan 2 mwa. N ap salye tout platfòm ki toujou ede nou. sponsorize nou. E pwojè a ap sòti le 30 desanm. 30 desanm a minwi, tout mix yo ap disponib sou SoundCloud. Ann kontinye leve drapo nou pi wo tout kote nou pase, nou se Ayisyen. Ann leve mizik ayisyen pi wo. Ou panse n pa t ap la? Anben nou la. Haan, apa m pran w la. Ou di w se Ayisyen? Ou di w se DJ? Ou di w gen mizik? Ann jwe mizik kreyòl. Ann moutre kisa nou vo. Lakay se lakay. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Randevou klase, much love one love, se PDG pa nou, DJ PLC. Men bon jan DJ, nou se DJ, DJ se nou. Much love. I love music. M ap tann nou.